Bon, mwen m te gon ti fanm m te kenbe, m te kenbe l ap fè bagay avè lòt nèg avan m gen madanm mwen. Padon, sa w konnen. Ban m esplike w story sa. Alepòk, m gon ekip zanmi m, men m gen ti madanm mwen, m mennen zanmi m yo. Lè m mennen zanmi m yo kay madanm mwen, bagay, m ap pale avè yo. Epi tou, lè zanmi m nan ale, madanm mwen di si m pa t renmen avè w, m t ap renmen avè misye. M di, o, e vre? Sa rete. M di, o, gadon, se, gadon bagay mesye, m gon fanm. Epi tou, m vin a yon zanmi m, li di si l pa t renmen avè m, l t ap renmen a zanmi m. E m renmen fanm, m pa di anyen. W ap pran bal ou ofon. 2 semèn pase. M al ka fanm m pa janm wè l. Oh, oh, gon lide m kè m ap bat fò. Ou konnen lè w renmen yon fi, depi w menm ke ou rele l nan telefòn, w ap konn sistèm nivo, w ap santi l ap fè yon bagay. Mwen, m di shit, fanm nan te di m konsa si l pa renmen avè m a si m pa wè siz, m di shit, ban m lage. Kounye a, ou konn nèg yo konn ki tenis m mete. Men jis sa m mete yon Air Force One nwa, m pa t janm konn mete l, m frape pòt la, nèg yo gade anba tenis lan. Yo, pap yo ouvè pòt la epi se gade l wè e mwen menm. Lè m gade m wè fanm nan kouche konsa. M di cheri ou pa bezwen bat kò bebe. Ou konprann? E m di w mèsi anpil wi cheri. M te renmen w anpil wi men w kale je m papa m pap janm renmen ankò. Egare. E pa anyen w fè m non. Ou fè je m kale. Paske lematen m ba w manje yon pate 8 dola w bon jigou. A midi w manje w manje 25 dola. Aswè w manje 10 dola bannann, 15 dola rago degrenn òldòg on chek bon gou. Mwen menm, m pa gen kòb. Kòb sa yo, e rete m rete l m pa manje pou m manje. Kalkile w, lematen manman m ban m 25 dola, 30 dola. M achte yon pate 10 dola pou ou. M achte yon jigo pou ou. Rès mwen nan ret nan men m. A midi, manman m pral achte yon manje pou mwen, m tou anbwate l a tout ja m pote ba li. Aswè, fò m tcheke zanmi m pa t gen kòb. Gen de zanmi m tcheke k ka ban m on 100 goud, on 30 dola, on 50 dola, nan moman, m achte bagay la pou li. Men l pa t janm konprann enpòtans sa. Kounye a, pap, lè m fin ale, kalkile w, chak jou m ap achte manje pou ou, m ap ede w, lè m gen kòb m ba ou. Pandan se tan on nèg ki vini a 2000 dola pran w, nèg la lage. Manzè al nan faktori, l fè tout bagay, li echwe kounye a. But li pa t janm konprann tankou ou ka renmen on moun depi nou met tèt ansanm nou ka rive. Lanmou e konsa l ye, met tèt ansanm a mare w, men chache on moun pou pran.